Nou salye tout Ayisyen k ap viv nan Repiblik Chili, e nan non Senyè Jezi Kris ki gen tout pouvwa. E salitasyon nou jodi an, se jis pou n kapab envite chak Ayisyen k ap viv nan Chili, sitou sa k ap viv nan Santiago de Chile yo. E nou envite yo nan yon konsè ki ap fèt dirèkteman nan Espejo, Espejo nan 9 de enero. Nou envite tout moun k ap mache e bèl bonè samdi 29 fevriye an a 6 è nan aprèmidi pou nou vin asiste yon bèl konsè ki ap òganize pa Joseph Hibert, Maestro Joseph Hibert ki deja si popilè nan Santiago de Chile an. Alò, vini pou nou kapab asiste bèl konsè sa ki ap gen avèk anpil bèl gwoup evanjelik k ap patisipe. E avèk nou, nou gen salmis Clotaire ki ap la ansanm avèk nou. Nou gen salmis Jocelyn Philibert ki ap la ansanm avèk nou, e tant d'autres atis ki ap la tou, ki ap la pou bay Bondye louwanj, k ap louwe Bondye, anpil bèl gwoup ki ap la. E nou gen avèk nou tou, e Sifwano nimewo 3 tou, n ap wè tou nan konsè sa tou. Vini pou n kapab bay Bondye louwanj espirityèl yo, pou n ka vin bay Bondye louwanj. Vini, vin bay Bondye louwanj. 3000 peso pou n kapab antre nan konsè sa. E si se madanm ou avèk madanm ou prale, w ap sèlman bay 5000 peso pou avèk madanm ou. Mezanmi, n ap tann nou. Pa gen pwoblèm, m ap tann nou. Vin beni, vin beni nanm.